Bonjou manman. Se Jackson. Yo, kòman sa ye? Yo, yo, ou konn sa yo rele lè w gen bon zanmi? Lè w gen zanmi ki se boul grenn ou. Lè w gen yon zanmi ki se zong pye w, lè w gen yon zanmi ki se mwèl tèt ou. Gen lè w pa konprann sa m ap esplike w la. Gen lè w poko jwenn yon zanmi ki konsa nèg. Non, yo konn gen zanmi, nou konn ti fè ti madanm nou ansanm. Nou konn ti fè ti madanm nou ansanm. Jackson, ou wè lè w gon bon zanmi nèg, sa bèl, sa fre, sa joli. Epi, ou gon zanmi, nèg la tankou se boul grenn w nèg. Boul grenn w. Ya tankou kilòt, tankou kilòt, slip, bagay, boksè. Boul grenn w m di w wi, Jackson. Sa vle di, ou konnen boul grenn w depi manke w nou pa viv. Sa vle di, yon boul grenn, de boul grenn yo konn ansanm nèg, sa vle di nèg la boul grenn w wi. E de kisa w vle pale la menm? Yo, Wedley nèg, Wedley nèg, Wedley m tèlman zanmi ak michè nèg. Ki nèg yo rele Wedley a? Ah, ti Wedley monchè, piti a m zanmi ansanm avè l la nèg. Boul grenn an monchè. Pa genyen mouche pa fè menm non nèg. Pou miche, bon, m gen enpresyon si miche ta malad, fò li vin di m sa. Bon, men, bon, si miche ta mouri menm fò li ta vin di m sa. Si miche ta mouri fò li di m sa. Paske, ou konn tande sa yo rele zanmi, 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 zanmi. Boul grenn an wi nèg. A di se bon boul, bon boul grenn an. Bon m di w, bon boul grenn. Jackson, bon m di w yon bagay. Ou wè nan lavi nèg, ou wè lò devenn. Sitou pou gason lò devenn. Bwa vre, ki san devenn. Ou pa ka yo voye, ki tan kase. An wè. Lò devenn nèg, ou ka mache konsa nan granmoun nan, epi grenn an ta kle pye w ou tonbe. Ou jwenn sa. Ou jwenn sa. Gen lè w pa konn sa. Si nou konnen, e machin manje a la, mwen bon ti manje an pi ba la. Yo, fò wi vre. Men nèg yo, yo, m pa wè ki mo, m pa wè ki ekspresyon m ta itilize ankò non nèg. Pou m di w konsa, kijan Wedley se boul grenn mwen, kijan Wedley se zanman m ye nèg. Oh, anben, misye, genlè misye bon zanmi w vre. Tchè, ou konn tande bon zanmi di. Nèg la bon zanmi. Pi gwo blo nèg la, pi gwo blo nèg la, pa kite nèg la blo tou, epi pou zanmi la kontinye. Enben se sa menm. Si nèg la fè yon bagay, m di sa li fè m nan pa bon. Si m fè yon bagay, li di m sa nèg m nan. Nou zanmi manje ansanm bagay sa wi men. A ben. Men pwoblèm. E bon bagay wi nèg. Men yo, m pap twò rete non. Ou pap twò rete di? M pap twò rete, m al achte yon ti manje la. Si toutfwa m tounen m wè w, m a jere yon ti bagay nan manje a wi. Men pa gen pwoblèm m ap tann ou. M pap twò rete non, m gaye. Ya pran. Atchè zanmi, boul grenn an monchè. Zanmi, zanmi, fò m ta wè Wedley maten. Oh, Wedley, boul grenn an m sosi an m. Ki pwoblèm nèg yo, ben vin di w la nèg. Monchè. Kòman sa ye di? Yo. Gen lè w gen pwoblèm freo. Ah monchè, ou konnen se ekip an m ye, m p ap blaze w. Konnen sa deja monchè. Tout pwoblèm ou gen. Se pwoblèm nèg yo monchè. Yo mwen mouri la wi nèg. Ki bagay? Jesus! Mouri la nèg, mwen mouri la wi nèg. Kòman, kòman ou fè mouri a? Bon, ou mouri w ap pale ansanm avè m bro. Kòman sa se fèt? Ou pi bon zanmi m, m ap di w ou te ka prete m yon 50 mil dola m fè antèman. Sa mi gen lè w fou menm. Kòman bagay serye a? M fou. Ann ale menm ou tou kò a. Kòman? Ann ale menm ou tou. Sa vle di ou fin mouri, sa vle di kò a ret atè a di. Wi, ann ale menm ou tou kò a. Ou di m fou monchè. M di w yon bagay ou pa kwè. M di w prete m yon ti kòb fè antèman m. M al brase pou anba tè a, m voye kòb la pou ou. Mezanmi, nan ki m pran la tou granmmaten isi? Kòman, kòman w mouri a? Yo, ann ale, ann ale, ann ale, mwen pa konprann sa. Mwen pa, ou mouri epi. Ou di w pa kwè m. M di w ann ale menm ou to kò. Ann ale menm ou to kò, kote m mouri a mouche. Men kò a atè a wi. Kò, kò a sa? Men, kò a sa, yo di, sa vle di kò a sa menm. Yo, sa, kò a sa di. Hey! M di men kò a pa, ou pa kwè. Atchè, atchè, atchè. Jesus! Atchè, atchè. Tande, tande, kite m piche atè. M di w mwen ou pa kwè. Yo, èske sa m di w la? Yo, sèl bagay ki rete la pou antèman fèt wi. Mezanmi.